ki dwe fèt. Pa gen konpwomi sou lalwa. Lalwa di voye 2 moun ki, si moun nan t ap jere lajan leta deja, fò l gen dechaj. Ou respekte l. Ou voye 2 moun ki legal devan m, m ap tankou yon ti bebe, m p ap ka pale. Se sa pou mesye yo fè. Se lalwa, mwen menm pa rantre nan anyen avè yo, se sa lalwa di a k dwe fèt. Se pa si yo ban mwen non. Se pa si yo ban mwen non, si yo chwazi moun ke yo dwe chwazi. Ou pa ka di m non peyi gen tout jenn gason sa yo k ap etidye, gen tout jenn gason sa yo ki fòme, gen tout kad sa yo ki lakay yo k ap soufri, epi se 8 moun sèlman ki gen non peyi. Ou fin revoke yo nan chanm bas la epi ou voye yo nan sena pou m ratifye. Epi mwen menm tankou yon gwo bègwè, enben m pran, enben m gon kòb, enben m gon kòb egzekitif la nan men m. Si w ta wè m aksepte yon bagay konsa, w mèt konnen m antre nan koken tou. Wi, alo. Depi yo fè sa lalwa di, m ap tankou yon mouton. Sispann manipile palmantè, fè sa lalwa di. Se sa k ap fè gran. Jodi a atik 136 konstitisyon an bay prezidan an, li garan bòn mach enstitisyon yo. Si palman an rive nan nivo sa, se paske misye panse se nan koken l ka rezoud yon seri de pwoblèm. Enben mwen di l, pèp la te vote yon moun, li te voye.